Bon kote nou vin la, woy woy l ap kraze mwen. Kanpe la, kanpe la. Sa k pase? Ou bay nimewo moun lakay li menm? Ou bay nimewo? Bon sa, ou nan bwa sa toujou? Ou pap kite w menm. Ou wè sa m t ap di w la? Granmoun ou an te la, ou pa t di m li te la. Ou kite m ap pale avè w konsa non, ou nan bwa sa toujou? Antouka, mwen menm, m p ap rete non, m ale. Bon sa pou m fè avè w piti? M pa renmen sa non, fè mwen devan tout zanmi m. Ebyen w ap bat mwen Anka. Granmoun nan gate sanm wi mesye. M pap janm vin kay Anka ankò non. Paske granmoun sa fè m wont 2 fwa, m pa bezwen pou l fè m wont 3 fwa ankò. Genlè yon nèg pou Anka chache ba li pou l kite bouda l an repo. Gen la Mike. Kòman w ye? M ap chache w m pa wè w non apa. Ah wi, m tou baz, te fatigye. Bòs la voye yon pakèt bagay ba ou menn. Kòman menn? Tout bagay menn, tout bagay menn. Bòs la voye lajan mwen. Lajan, ki lajan monchè? Sa e bagay nou pral fè pil lajan la. Sa li la, gen dwòg? Dwòg monchè, bagay, tout bagay menn. Bon m ba w, bon m ba w cho menn. Wè. Oh! Sa bon wi. Gen sa bon, sa bon, bon ban m menn. Wi menn, pou n al brase lari a. Brase a, brase a gon kondisyon ladan l papa. Kondisyon, tout kondisyon deja. Depi tout kondisyon reyini baz, pa gen pwoblèm baz. Sa pa fòkè menn, si bòs la te fòkè menn, li pa t janm ka mete yon mare sou mwen menn. Ok baz, ok. Sa m fè kòm metye mwen, m tiye moun epi fè kòb. M pa konn nan tiye a non papa, se brase m ka brase lari a m ap brase. Lè fini m pa konn yon bagay m ap rete ladan. Kijan w pral brase lari a yon zam nan men w, jan Ayisyen rebèl menn. Pa fè bak nan bouda yo pou bon bagay la. Sa ka rive m tire anlè menn, ki bagay sa? Pa tire anlè nan bagay yo pafwa nèg pa gaspiye bal menn. Fè m fini misye menn. A fò mwen papa. Men pa gen pwoblèm non menn. Sa gen, m konn baz la, m ap rive sou nou, m ap rive sou bòs la. Pa gen pwoblèm, n ap ale frè. Ya. Bòs la ap byen pase avè m la wi mezanmi oh. Aprè m mete l cho, m mande l kòb, li ban m kòb. Jodi a fò m kòmanse mete m, fò m kòmanse degaje m mete m deyò tou wi pou m ede misye. Paske n ap bezwen plis kòb, fò n kòmanse fè kidnapin. M pa ka nan bagay sa. Kèt! Manzè genlè gen kòb. Oh, m pral rive sou manzè. Demwazèl, m pale w silvouplè. Bonswa. Bonswa. Yon enfòmasyon m ap mande w. Silvouplè, ou pa konn ki bò Darline rete nan zòn nan la? Darline? M pa konn moun sa non. E ou menm, nan zòn nan la ou rete? Mwen menm, m pa ret nan zòn sa. Men ou gade m pou wè si w wè m te ka ret nan zòn konsa. Ah bon? Ebyen ki bò ou rete menm? M rete pa lòt bò nan gwo kay ou konn wè yo. Oh, bon, si m byen konprann la, ou pa nenpòt ki? Non. Depi w wè m, ou gentan wè. Ah bon? Ebyen nou ka zanmi, se yon moun konsa m ap chèche. Zanmi? M pa fè zanmi ak kenpòt moun. Epi jan m wè w la, ou pa nan sans mwen, ou pa nan stil mwen, ou p ap ka zanmi. Ah bon? E kisa w gen de plis ke sa? Paske mwen menm, e gwo moun m zanmi, paske jan m wè w la, ou pa ka zanmi. Anhan. Moun ki gen kòb. Jan m wè w la, m wè w sanble yon ti malere, èske w ka zanmi? Ah bon, m twò malerèz pou m zanmi w? Wi. Ebyen ok cheri. Antouka, mèsi pou enfòmasyon an. E pou sa w te rele m nan? Anhan. Gade kijan manzè frekan, manzè ap trete m de ti malerèz. Ah bon? M pral fè manzè konn kiyès ki rele m. Ban m rele chèf lan. Alo? Cheri, m gon bòn nouvèl pou ou. M gon enfòmasyon ki fèk tonbe la. M gon bòn nouvèl pou ou. Enhen, m sot kwaze yon demwazèl la. Manzè ap fè frekan avè m. Manzè gen yon bout pantalon wouj sou li, yon tenis Puma nwa e jòn nan pye l, epi manzè penyen alonj. Epi m konn ki bò manzè rete, manzè ban m endikasyon yo. So, m ap edike li epi pou voye sou do pye l. Manzè frekan, manzè ap trete m de malerèz. Ah, enben ok cheri, pa gen cho non. Yeah, ki pa chalè. Yeah. Ok. Depi maten m chita la m ap fè travay. M gentan voye chanje mèb yo, m gentan siye, m fè tout bagay. Kounya sèl zong mwen m rete m al fè la avèk ti tèt perik la m rete pou m al mete. Tifi a sot deyò l pa janm vini, mwen menm kibò l ale m pa konnen e y ap kidnape moun nan lari a. Me voici! Bonswa manmi. Bon kibò w te ye la ou menm? M t al nan Wè lè w pa janm tounen. Ou t al fè zong ou. Oh oh, w ap al fè bakòp. Sa k bakòp la manmi? Mekòp yo di. Bon ki, e pa timoun ou ye, m ka ou gentan nan fè mekòp la. An, mekòp la gen pou timoun gen pou granmoun? Ti chita la fè ti granmoun. Non talè la m pral met perik wi, m pral met fo zong. Talè la m pral nan studio wi. E pa granmoun ou ye? Sa w bezwen e fo zong lan? Gen perik pou granmoun wi cheri. Lilwood. Oh, Bawon, sa k gen la menm? Non mon Dieu. Sa k rive papa? Ah, e pa nou menm. N ap gade frè. M pa kontan nou menm non, mwen deyò sot nan kanp ap fè makak. Ah, m la frè, m la menm. Ou pa pase nan baz menm. M t ap vire frè. Sa w konnen, on ti tèt fè mal m santi la menm, m fon ti chita men m ta pral kote w la kanmenm wi. Ah, ou konnen n te pran randevou, pou nou te vire dèyè ansanm avèk. Fò n vire dèyè a, fò n vire dèyè a vre menn, fò n vire dèyè a. Paske menn, ou konnen, depi lè a menm, m pa tande manzè frè, m pa si manman kraze telefòn li epi, pa janm, m pa kwaze l menm non frè m. Ah, nou konn kay li mon, e bagay parese n ap fè la menn, m te ka vire pa dèyè al kote l wi menn. Konn kay li a se youn menn, èske w ap ka antre al mande pou li? Bon ok, manman l pa twò, m ka ale monchè. Ok, lè w ale ou pral mande pou li. A m ap mande pou li oh. Bon jan, bon jan pou fòkè, wè, pito pase yon lòt may. Pito w ta fè kòmsi se pèdi ou pèdi, pap pa da pou vin achte. Sa vle di ou pa konn, petèt si w ta frape, manzè ka parèt frè. M ka jere sa menn, men, tankou manman manzè tèlman fòkè tjo. Ou ka annik rive la frè. Se dlo l voye dèyè w wi. Ah baz, m pa t ap pran nan men l non papa oh. Pa t ap gen lechwa non frè. Kòman sa, pou l voye dlo dèyè m baz? Yo Mike! Bòs la. Bon di li frè. Di la bòs la. Oh frè yo madanm mwen gentan pale m de bagay la monchè. Yo frè la wè sa k fèt la. Madanm mwen gentan pale m fè ti dam nan di la frè. Madanm mwen fè li ale pou bwason men li pa bon. N ap bat li oubyen n ap. Oh non monchè n ap al di sa li di pa gen kòb frè. Li gentan eksplike tout bagay sa frè. Oh si pa gen kòb se estasyon. Ah monchè ou mèt poze w frè, poze w. M ap poze m la e la. Poze m wè menm mwen m kanpe. Yeah. Met kontwòl sou li. Ale wè kote l ap soti, okipe l. Kisa m fè? Kanpe, kanpe, kanpe. Mezanmi m pa gen kòb non. Kanpe. Non monchè ou k pèdi dwa w monchè. E ou l te met deyò wi baz. Fòkè nan sans ou tou wi papa. M fòkè man. A fòkè w ye monchè. Ou voup vap ou antre lakay moun yo konsa menn. Ou wè men malè sa menn. Ou pa sipoze enkrimine m pou li frè. Li te ka rive w tou menn. Ah. M di w li pa t ap rive m deja. Mwen menm m t ap kanpe deyò a baz. Mwen menm. M pa bay chans sa. Ok Superman. Ah. Paske m konnen w ka vole Superman. Yo, m pa di w menm. Sa k ye la menm? Avanyè, m ap pase pa dèyè a baz. Lè m fin kite w la, lè n te chita n t ap pale a, ou wè kilè? Wi. Pandan m ap pase epi vye nèg baz yo anlè a menn, nèg yo fè m yon pakèt pwopozisyon menn. Yo pwopoze m yon pakèt bagay menn, pwomèt mwen. E a pou di tankou pwomèt mwen fè m mal non menn. Ayiti ap pwomèt mwen tankou si m antre nan baz la, men sa m ap jwenn, men sa m ap jwenn. Ou pa konprann. E pa ti vòlè sa k toujou chita anba pye bwa sa pi ra la. Ah, baz, ma, kisa? Non monchè, ou wè nèg sa yo baz? Nèg sa yo pa swiv yo frè. Nèg sa yo e gang yo ye menn. Sa di m ka di imedyatman ou gang, sa di m ka di ou pa gen fanmi frè. Imedyatman ou nan pot zam baz. Li pa bon monchè. Sa di m ka di, m pa gen pwoblèm pou pot zam non. Si w te pot zam nan legal. Ou pa polis monchè. Ou pa pot zam ilegal frè. Kounye a si polis kwaze avè w frè. Li pa bon monchè, li pa bon. Yo menm, menm yo menn. Dayè menn ou konnen, ou konn sans mwen, ou konn ki jan de nèg m ye menn, ou konnen. Depi w nan jan de bagay sa yo menn, m pa poste frè. Non, m pa di m antre ladan non, fòseman non menn. Men m di w sa ayiti pou ban m yon konsèy menn. Mwen, men pa yon bagay m renmen vre non. Mwen pa t ap janm konseye w menn al nan bagay sa menn. Se pa yon bagay m renmen. Nan yon segonn ou ka pèdi vi w frè. Si yo pa tire w menn ou ka tande y al mete w penitansye. E penitansye sa frè, kòmsi simityè e tchou. Ou antre ou pa soti. Sa manzè fè. Mezanmi kote nou pral avèm nan raje sa la. Fèmen dan w. Mezanmi men map pike. E pou pike, e pou pike. Yo, nou pa nan kaka fèt mwen sa manzè an de frè. Nou veye manzè twòp wi menn. M pa gen kòb non machann dlo manman m ye wi. Bon kote nou vin la woy woy nap kraze mwen. Kanpe la, kanpe la frè. Sak pase la. Yo, bay kot manzè bay nimewo moun lakay li li menm. Ou bay nimewo moun lakay ou? Bay nimewo moun lakay ou frè. Bay nimewo moun lakay ou. Bezwen kòb ba vin fè tout kak. Amen. Yo, se swa bay nimewo a oubyen. Yo, Mike, fina manzè frè. Bay nimewo moun lakay ou. Fèmen djòl ou. Bay nimewo a. Wi map bay li banm telefòn nan m mete pou nou. Wap bay telefòn nan oubyen nap baw telefòn nan? Ann ale, ann ale, ann ale. 44. 44. 37. 37. 03. 03. 07. 0 kisa? 07. Ok. Ah, mezanmi, pik la ap pike m. Wi. Shit, moun yo, telefòn nan ap sone, moun yo pa vle pran l non men. Si yo pa pran l, y ap pèdi manzè. Kyèt, sa m ta fè la menm? Yo abe manzè. Mezanmi m pa gen kòb non, nou lage m non mezanmi. Pa gen kòb, pa gen kòb. Nou konn tout enfòmasyon de ou la, pe djòl ou. Sa m ta fè la menm? Yo men telefòn nan ap sone, yo pa vle pran l non menm. Sa n ap fè menm? N ap kenbe manzè toujou frè. Manzè ap dòmi nan men nou. Kan ou bay kòb la n ap bay. Yon ekip an chalè. Fèmen dan w. W ap fèmen dan w avèk ou grangou. E sa w te vin fè la? Nan restoran ou vin la? Si w gen kòb. Epi ti bouch sa ka gen kòb ladan li papa. Mezanmi m pa gen anyen non nou pa wè yon ti kanak nan men m pa gen anyen non mezanmi. Nou gen dlo, nou gen dlo, nou ka lage l ladan l pou ou. Epi zipe bay ou a. Nou al nan zipe pou ou. Sa n ap fè a manzè frè? Sa manman m pral fè Jezi?